avè l. Pa chèche konn pase l. Sa ka toumante w, fò w plede doute, menm mete dlo nan je w. Si w vle viv avè l. Pa chèche konn pase l. Sa ka toumante w, fò w plede doute, menm mete dlo nan je w. Hey guys! Welcome back sou chanèl la. Epi pou moun ki fèk vin nan chanèl la, welcome, welcome. So, jodi a m gen yon video ki yon ti jan diferan jodi a. M vle moutre nou kijan pou fè stil nan cheve locks byen bèl, byen fasil, san pwoblèm, pwofesyonèl lakay ou. So yeah, so men vle nou pou swiv, m pral kòmanse avèk kijan pou lave cheve a, lè fini m pral moutre nou kijan pou seche li e pou kòmanse penyen li. So, la, ou ka wè m kòmanse, m ap rense cheve mari mwen. So, m pral mete kèk shampoo anndan li pou m ka byen shampoo tèt la. Just chonje, lè w ap shampoo cheve, ou byen, byen foubi tèt la avèk pwent dwèt ou. Ou pa use zong la pou pa blese tèt la, ou use pwent dwèt ou, epi sa se yon pati ki enpòtan anpil. Li enpòtan because, premyèman, ou vle pou byen lave cheve a, lè fini, ou vle pou fè cheve a grandi plis. Lè w ap masaj tèt la, w ap byen foubi li konsa, li ede pou cheve a grandi plis, pouse byen. Nou avè m? So, nan pati sa, nou wè m ap mete ti shampoo sou pwent cheve yo. Pa bliye pwent cheve yo, paske m konnen gen moun ki konn byen foubi tèt la, epi yo just kite dlo vire nan pwent cheve a. Ou konnen, lè w ap fè yon lavaj, fò li yon bon lavaj. So, mete ti shampoo an nan pwent cheve a pou byen lave l, pou l ka santi bon, pou l ka clean, pou l ka byen fre. So, shampoo sa m ap montre nou la, se yon bon shampoo anpil. Men use nan cheve pa m, nan cheve pitit mwen yo, epi li bon pou cheve lòk tou. Depi cheve w natirèl, li bon anpil. Li gen apple cider vinegar, li gen lwil maskiti, bon bagay ki ladan li. So, si nou renmen, si nou bezwen yon bon ti shampoo pou cheve natirèl, sa se yon bon shampoo. Premye a m te use la li bon tou, but m te use li pou kòmanse, just pou rense kèk nan cheve, epi se shampoo sa m bon jan use pou byen, byen lave cheve a, bay cheve a tout bagay li bezwen. Ok? So, sa la se conditioner a. So, li se menm mak nan avèk sa ki te nan shampoo a. So, li yon bon conditioner, li gen menm bagay ladan, li byen moisturize cheve a. So, se li m ap use. Si nou pa gentan bon jan wè non shampoo yo ak conditioner yo, tout pwodui m mete nan video sa, m ap make sure pou ekri li nan description an pou si nou vle achte li. So, kounya la, m pral moutre nou jan cheve a ye lè l fin lave. Ou ka wè cheve te grandi anpil, ou byen lave tout anndan nan mitan tèt li. So, yeah. Kijan li ye. So, yeah, so, pati sa, se pati ki pi fun la. So, m pral kòmanse ap lock cheve a. So, nan kòmansman an, lè m te ap moutre w kijan pou lock li, gen lè l te efase, li delete. So, m pral moutre nou ankò sou yon lòt pye cheve pou moutre w kijan pou fè li. So, lè w ap lòk cheve, w ap byen penyen li, lè fini w ap mete yon wax, yon wax pomad ki pou cheve. So, yeah, so ou ka use nenpòt kalite wax, but mwen menm use yon Jamaican wax, but yo kòmanse li m pi renmen paske li gen yon ti sant mango ladan, li byen santi bon. So, men ou ka use nenpòt kalite wax. So, lè ou fin byen penyen tèt cheve a, w ap vire cheve a yon jan pou make sure w ap pran tout ti fèy, ti plim cheve a, w ap vire l, vire li pou l ka byen pran fòm li, epi kounye a ou ale jis anba. Lè m fin fè sa, men mete, ki jan w di li? Men mete cheve a nan pla men m, nan de pla men mwen, epi men woule li yon jan pou fè li byen pran fòm la. Sa ka rive, se pa tout pye cheve a ou bezwen fè sa, but gen kèk nan yo men wè ki te fè yon pil ti plim ki fè mwen woule l nan pla men mwen. W ap wè ki jan m fè li. La ou wè m jan m fè li, mete nan pla men an, m woule l, m woule l, m woule l. So nan pati sa, n ap wè m ap fè menm bagay m te fè avèk kòmansman nan lòt pye cheve yo. So, w ap just pede repete steps yo jiskaske men woule tout cheve yo nèt. On pati m bliye di, so chak tan ou woule yon pye cheve, make sure ou mete yon clip sou li. Men menm mete kèk anndan yon sèl clip, so ou ka wè la, m fin klipse tout cheve yo. Wè ni byen bèl, byen clean. So, pa sezi si w wè anpil wax nan cheve a, paske lè l anba sechwa, l ap byen seche pou l pa bezwen parèt. So, pa worry de pati sa. So, lè w mete li anba sechwa, w ap kite l fè yon 20 minit, 30 minit, sa depann nan cheve l, si cheve a kenbe anpil dlo, oubyen ou longe cheve a. So, wi, pa bliye tou pou lè l preske seche a, lè tèt cheve a preske fin seche, w ap mete pwent cheve yo, w ap mete sou tèt li pou pwent yo ka seche tou. So, yeah, pou l ka byen seche. Epi, si nou pa gen sechwa, m ap tou di nou, nou ka use on blow dryer. M pa vle nou pou dekouraje, pou di konsa, m pa gen sechwa, men ou ka use on blow dryer. So, men kijan m ap tou moutre nou kijan pou fè la blow dryer a. W ap just pase l nan tout cheve a, chak ti kote. Pa kenbe l nan sèl kote pou pa boule po tèt moun la. So, just pase, pase, pase li. Li ka pran ti kal plis tan ke yon sechwa, but sa depann. Ou konprann? Ou just mete chak ti kote. Lè fini apre, w ap leve pwent cheve a, mete sou tèt la pou byen seche li. So, pa dekouraje si nou pa genyen yon sechwa, n ap use yon blow dryer, ok? Alright. So, kounya, cheve a fin seche, li byen seche. M ap moutre w li, ou wè li byen clean. Se konsa l sipoze parèt, li byen clean, li seche, li nice. So, m pral moutre nou pou fè yon stil cheve. Of course, m pa ka moutre w tout stil yo kounya, but m ap moutre w yon stil ki byen senp, ki preske tankou lè w ap trese cheve nòmal yo. So, Gade pou wè kijan m pral fè li. So, kounya m pral kòmanse fè yon ti pati sou pati adwat la. Sa se adwat? Yeah, adwat. Ok, adwat la. So, ou konnen. Sorry guys, ou konnen m poko konn adwat, agoch, bagay sa yo, ou konnen, you know. But yeah. So, w ap fè pati a sou adwat la, epi m pral kòmanse trese li, menm jan lè w ap trese ti kouri nan cheve natirèl nòmal la, menm jan. Gade pou wè. Lè w fin fè très la, w ap mete yon lastik pa anba pou kenbe cheve yo pou yo rete ansanm. Lè fini, ou pral fè yon lòt espas ankò pou fè dezyèm très la, epi w ap just fè li jis ou rive sou lòt bò tèt la. Lè n ap fè sa tou, nou pa bezwen fè l sere sere. Li sanble m ap fè l sere, but se pa sere m ap fè l vre. Mari mwen yon ti jan renmen fè figi. Renmen fè figi. But, bon, m pa fè li sere vre. M just ap trese li yon jan pou l ka parèt clean. But pa fè l twò sere paske lè yo dòmi bagay sa, ou pa vle pou ap rale po tèt yo bagay sa, ou konnen. San tèt la ka sikile byen. Wi, paske ou konnen, li sansib. Epi, vwala, cheve a fini. So, sa se yon stil ki te byen fasil. Ou wè li byen clean, li byen senp, li byen easy. Very, very easy. So, sa se yon bagay ou ka fè lakay ou, ou konnen nan tan sa, ke kowona, bagay sa ou vle fè cheve, lè fini, ou ka fè li pou mari ou, zanmi ou, papa ou, frè ou, nenpòt moun. Oubyen ou ka menm kòmanse fè cheve moun konsa, pou fè yon ti lajan. So yeah, sa se kijan cheve a ye. M vle di tout moun mèsi anpil pou ap gade videyo sa. Epi pa bliye abòne a chanèl la, pa bliye ban nou yon thumbs up. Share videyo a, share videyo a, share videyo a. Epi m renmen ti comment nou tou. So, lage ti comment. So, mèsi ankò, guys. N a wè ankò. Bye!